Aplodi le Seigneur pandan w ap chante. Èske w kwè Bondye ka fè wout? L abitye fè l. Se li k ka fè l. Lè doktè di pwen final, le Seigneur menm di pwen ale a la liy. Sa vle di li fèk kòmanse li menm. Aplodi le Seigneur pi fò ankò. Il est digne de gloire, il est digne de louange. Li merite aplodisman, li merite adorasyon, li merite egzaltasyon. An nou di alelouya! Beni swa Letènèl. Swete w pase yon trè bòn semèn lakay le Seigneur. Bondye beni w. Amen. Bondye beni legliz li. Bondye beni pèp li. Bondye beni pèp li. Kriye alelouya. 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 Ann di louwe Letènèl. Louwe Letènèl. Louwe Letènèl. Bondye vivan, nanm mwen vivan. Bondye vivan, nanm mwen vivan. Bondye vivan, nanm mwen vivan. Amèn, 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 amèn. A semèn sa nou te gen yon bon moman ansanm avèk ou nan etid pawòl Bondye. Nou t ap montre w pozisyon w nan Bondye. Nou t ap montre w ki moun ou ye nan Bondye. Lè w konn ki moun ou ye nan Bondye, ou mache fèm. Ou pile tè a fò. Ou mache tèt anlè lè w konnen ki moun ou ye. Maten an m ap konkli semèn nan. M ap konkli semèn nan, n ap fè yon rezime de tout bagay nou t ap aprann e nou pral ba w lesansyèl de tout sa ke nou t ap di w okou de semèn nan. E gon tèks ki te fè aktyalite, se nan 2 Pyè, 1 Pyè chapitre 2 vèsè 9, li di konsa, Men nou menm, ede mwen, legliz, men nou menm, nou se yon ras Bondye chwazi, yon bann prèt k ap fè sèvis, k ap sèvi Wa a, yon nasyon k ap viv apa pou Bondye, yon pèp li achte, li fè tou sa pou n te ka fè tout moun konnen bèl bagay Bondye te fè yo. Li fè tou sa pou n te kapab fè tout moun konnen bèl bagay Bondye fè yo. Amèn, amèn. Nou se yon ras Bondye chwazi. Ki moun sa yo? Nou menm. Ou la, ou la, ou la. Nou se yon ras moun Bondye chwazi. Yon bann moun k ap fè sèvis pou. Pa bagay ke ou konprann, se avèk san Kris li achte nou. Donk ou gen pri nan zye Bondye. Ou gen pri nan zye Bondye. Men daprè tèks la, Bondye chwazi nou pou yon objektif, li gen yon bi pou n kapab fè tout moun konnen tout bèl bagay Bondye te fè yo. Franse a di, pou n kapab anonse les vertus de celui qui nous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Lè yo di vèti, nou wè kalite, pou n ka fè moun konnen ki kalite Bondye, Bondye n ap sèvi a ye. Ki gwosè Bondye, Bondye n ap sèvi a ye, ki wotè l, ki dimansyon l. Donk nou se yon bann. Ban m wè men yon moun Bondye fè bèl bagay nan lavi w. Amen, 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 amen. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Maten an m gon sijè se. Gestion financière biblique dans les temps de crise. Gestion, financial, biblical financial stewardship in time of crisis. Nan tan kriz, kòman moun ka jere lajan? Kòman moun ka jere byen w? Kòman moun ka jere bagay ke Bondye ba ou? Kòman ou kapab fè bòn jesyon epi pou w ka travèse kriz la? Pou w ka soti nan kriz la? Kisa yon kriz ye? Se yon sitiyasyon difisil kote anpil moun pa konn sa pou yo fè, anpil moun alarme, donk se yon sitiyasyon ki pa nòmal. Se yon sitiyasyon tout moun ta renmen soti ladan l. La gestion financière biblique dans les temps de crise. Jesyon finansyè biblik nan tan kriz yo. M ta retire mo finansyè la, paske lè nou di finansyè, li ka gen rapò sèlman avèk lajan. Te nou di pito la gestion biblique dans les temps de crise, paske Bondye pa ban nou sèlman lajan pou n jere, li ban nou sante nou pou n jere, li ban nou madanm nou pou n jere, pitit nou, nou pakèt. Donk tout resous ke Bondye mete a dispozisyon nou, nou aple pou nou jere yo pou li. Byeneme, kite m di w, depi lè Adan fin peche, latè konnen sa yo rele kriz, limanite konnen sa yo rele kriz, des temps de crise. Nou sot viv yon kriz la e nou toujou ap viv konsekans kriz la ki sot pase nan moman kowonaviris la. Ayiti ap viv yon kriz ekstraòdinè aktyèlman la. Yon kriz li politik, li finansye, yon kriz, li prèske pa nan kriz ankò, li kite nivo kriz la, se yon nivo stroke li ye. Sitiyasyon Ayiti a. Lemond antye nan kriz. Etazini, li nan kriz. Yon mouvman ki tabli la yo rele Black Lives Matters, paske anpil nwa ap tonbe, anpil moun ap mouri. Blan yo menm vini yo di All Life Matters, paske polisye yo, y ap tiye polisye ameriken yo. Donk se yon peyi ki nan kriz. Lemond antye nan kriz. E sa te kòmanse, mouvman kriz sa a te kòmanse depi lè Adan fin peche nan jaden Edenn. Non sèlman nou pale de kriz nan nivo mondyal, nou pale de kriz nan nivo nasyonal, men chak moun k ap viv yo gen kriz pa yo. Gen moun ki nan yon kriz li poko ka jwenn travay. Gen moun ki nan yon kriz li poko ka jwenn papye nan peyi a depi lè l rantre. Gen moun ki nan yon kriz ebyen familyal, li pa antann ni ak madanm ni, li pa antann ni ak mari l, pa ka gen antant ak timoun yo. Donk kriz, kriz un peu partout, un peu partout. Latè menm li make pa des temps de crise. E gen des tan ki pi tèrib ke lòt. Gen des moments de crise ki pi tèrib ke lòt. Men frè e sè, ban m di w yon bagay. Gon verite m vle w aprann maten an. E kisa l ye? Verite a sè ke Bondye toujou ap travay nan mitan kriz yo. Sa se verite santral mesaj maten an, sè ke Bondye toujou ap travay nan mitan kriz yo. Ke kriz la se yon kriz natirèl, natirèl sa vle di gen dwa gen yon siklòn ki pase, li pote dezas, li mete moun an kriz, li kraze kay moun. Ke kriz la se yon kriz natirèl, ke kriz la se yon kriz ki pwovoke pa les actions humaines, paske gen moun gen dwa leve y al fè gè, yon peyi al fè gè avèk yon lòt, donk ki pote yon kriz, sa se lòm ki fabrike kriz sa yo. Ke kriz sa se Bondye k voye l, paske Bondye konn voye kriz tou. Bondye konn pwovoke kriz. Ke se bon, ke se yon kriz natirèl, sa vle di ki pwodui pa yon siklòn, yon move tan. Ke se yon kriz ki pwodui pa lèzaksyon imèn, anglè yo di pa man-made crisis, sa vle di aksyon teworis oubyen aksyon kriminèl. Ke se Bondye k voye kriz la, nan mitan kriz yo, gon bagay pou n kenbe nan tèt nou byeneme, kèlkeswa dimansyon kriz la, entènasyonal, nasyonal, familyal, oubyen lokal, oubyen endividyèl, Bondye toujou ap travay nan kriz yo. Ou kwè w tande sa m di w la la? Ou kwè w tande sa m di w la la? Mwen di w, nan mitan kriz yo, Bondye toujou ap travay. Repete m tande. Nan mitan kriz yo, Bondye toujou ap travay. Bondye pa janm sispann travay. Pa. janm sispann travay. Nan travay Bondye, li gen objektif. Lè Bondye ap travay nan kriz yo, li gen objektif. M pral ba w objektif Bondye nan kriz yo. Lè Bondye ap travay nan mitan kriz yo, li vle itilize kriz sa yo pou l fè moun ki pa t konnen l vin konnen l. Pou l fè moun ki konnen l deja apwoche pi pre l, oubyen retounen vin jwenn li si yo te kite sa. E m reprann mwen ankò. Mwen di nan mitan kriz yo, Bondye toujou ap travay. E nan travay Bondye, objektif li, se pou l fè moun ki konnen l vin konnen l, moun ki konnen l deja ki te lage sa, pou l fè yo tounen vin jwenn li, oubyen pou l fè yo vin pi pwòch li. Kite m di w yon bagay, si w gen yon kriz w ap travèse maten an, objektif Bondye, li vle w vin pi pwòch. Paske gen bagay Bondye lage sou ou tou, gen oubyen bon bagay Bondye kite vin sou ou tou, se paske l vle w chache l nan lapriyè. Se paske l santi w rate sou konsekrasyon w, ou rate sou priyè w, ou rate sou adorasyon w, Bondye kite yon kriz nan lavi w, e kriz sa, lè w frape bò si, w frape bò la, epi pòt pa ka louvri, epi w a leve tèt ou gade anlè. Nan kriz ou a, Bondye vle si w te kite l pou w tounen vin jwenn li, e oubyen si w te ou t ap viv yon jan, ou konprann, yon pye anndan, yon pye deyò, Bondye konn voye kriz oubyen l kite kriz yo rive, paske se pa Bondye ki fè voye tout kriz yo, gen kriz se Bondye ki voye yo, gen kriz yo natirèl, gen kriz tou se lòm ki fè l, ki pwovoke l. Men Bondye kite l sou ou tou. Pou w ka konprann ke pou w rapwoche pi pre l antanke kretyen. E si w pa t konnen l menm, pou w ka aprann konnen l nan mitan kriz yo. Gen moun ki la, se yon kriz ki mete l la. Gen yon moun ki gen yon relasyon ak Bondye, se nan yon kriz li te ye, nan mitan kriz la, l chache Bondye, l priye, l priye, l priye. Non sèlman Bondye rezoud kriz la, men Bondye ba l yon lòt bagay, li ba l yon relasyon avèk anwo. Kounye a mentnan, lè pwoblèm rive, lè tèt chaje rive, l konn kisa pou l fè, se pou l rele bon Bondye. Kriz nou yo pote nou pi prè Bondye. Your situation is not meant to destroy you. Your situation is meant to bring you closer to God. Sitiyasyon ke w ladann nan, li pa la pou detwi w. Kèlkeswa sitiyasyon an, kèlkeswa nivo sitiyasyon an, kèlkeswa dimansyon li, pwoblèm ou an, kriz ou a, li pa la pou detwi w, men li la pou l fè w apwoche pi prè Bondye. E Bondye sèvi avèk kriz yo tou pou l fè moun ki pa t konnen l aprann konnen ki moun li ye. Donk, frè e sè, lè w konnen verite sa a, li pral chanje atitid ou lè w nan kriz. Li pral chanje konpòteman w lè w nan kriz. Ki verite ke l ye? Ki verite ke l ye? Sèke nan mitan kriz yo, ke yo natirèl, ke yo imèn, ke se lòm ki pwovoke yo, ke se Bondye k voye yo, sèke Bondye toujou ap travay nan mitan kriz yo. Nan mitan kriz yo, Bondye genyen yon ajennda. Ki ajennda Bondye? Pou l fè moun ki pa t konnen l vin konnen l, pou l fè moun ki te konnen l deja retounen vin jwenn li, oubyen pou yo apwoche pi pre l. N abitye di w isi a, sèke Bondye pa janm lage destine lòm nan men lòm. Kòm ki sonje sa? Bondye pa janm lage destine lòm nan men lòm. Menm si w wè lòm ap fè e defè, menm si w wè y ap kraze brize, gon lè k ap rive Bondye ap frape pye l, l ap di se mwen k Bondye. Bondye pa janm abandone lòm paske se li k kreye yo. Bondye gon fason pou l entèvni, e la lè l ap entèveni li bezwen moun. Bondye pa janm abandone destine lòm nan men lòm. Bondye ap toujou entèvni, men lè l ap entèveni, se yon moun ke l ap bezwen. Donk, li bezwen mwen menm avè w, lè l prè pou l fè sa l ap fè a, pou n kapab di, Me voici, Seigneur, envoie-moi. Men mwen, Senyè, voye m. Gen soufrans w ap pran, se prepare Bondye ap prepare w. Gen imilyasyon w ap pran, se prepare Bondye ap prepare w. Gen traka w ap pran, Bondye ap prepare w pou w kapab aprann konnen ki moun li ye, paske nan lè l ap bezwen w lan, fò l jwenn ou. Èske w la? Nou p ap bezwen pale twòp sou sa, paske semèn pase, pastè Patrick te fè yon bèl rale pou l montre w kòman Bondye te prepare Moyiz, paske l t ap bezwen l pou l voye kay Farawon. E Bondye menm antrene Moyiz yon fason, konprann, pou l pa pè, li fè l lage baton an atè, baton an tounen sèpan, epi l di Moyiz, sezi l avèk men w. Pran l avèk men w, pran l nan ke. Li pa di l pran l nan tèt. Moun k ap kenbe koulèv, yo konnen se nan tèt pou yo pran l. Paske si yo pran l nan ke, tèt la l ap vire, l ap pike w. Men Bondye di Moyiz, pran l nan ke. Sa vle di se ou ki gen kontwòl. Kèlkeswa kote ou pran l, ou gen kontwòl. Epi l pran l nan ke. Epi lè l rive kay Farawon vrèman, majisyen Farawon yo, yo fè maji, koulèv, koulèv. Men Moyiz abitye a sa deja, l pa pè. Gen bagay w ap pase se pou lè Bondye voye w, gen bagay pou wè ou pa. Lè w ap travay nan administrasyon, lè w ap travay nan biwo sa, an ti bagay sa m konnen l deja. Ayisyen an gon bagay pou l di w, m pase nan sal razwa m pa blese, m pa bezwen di w nan sal moso boutèy. Donk Bondye fè eksperyans avè w, Bondye ap prepare w paske l bezwen pou l voye w. Kite m di w, kite m reprann ankò, verite santral la sè ke nan mitan kriz yo Bondye toujou ap travay. Li toujou ap travay e l gon ajenda nan mitan kriz yo. Ki ajenda li? Pou l fè moun ki pa t konnen l e pou l fè moun ki te konnen l deja ki ale pou yo retounen e moun ki te konnen l deja k ap viv yon fason pou l fè yo apwoche pi prè, pi prè. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel. Mentnan frè e sè, apati de sa m sot di w la, lè w twouve w nan kriz, genyen plizyè bagay ke w bezwen konnen antanke kretyen. Ou bezwen konnen kiyès Bondye ye, piske nou di Bondye toujou ap travay nan kriz yo. Premyèman, ou bezwen konnen ki moun Bondye ye. Dezyèmman, ou bezwen konnen ki moun ou ye. Twazyèmman, ou bezwen konnen kisa Bondye vle fè nan kriz sa a. Amèn. Gen sèvitè lè yo malad, yo di, Bondye, ki bagay ou vle m aprann nan maladi sa a? Sitou si yo priye, yo pa jwenn gerizon. Si yo priye, Bondye poko geri. Avèk entèlijans, yo di, Bondye, men kisa w vle m aprann nan maladi sa? Sa se yon priyè ki entè, paske nan maladi yo, Bondye gen bagay li vle aprann. Gen dwa se zòrèy ou Bondye pa ka jwenn epi l mete w kouche pou aprann tande vwa li, pou ka gen tan pou medite e pou kapab fè silans pou tande la vwa de Dye, paske w tèlman okipe nan travay, monte desann, Bondye bezwen pale avè w, l pa ka jwenn ou, li mete w sou kabann lopital pou l ka pale avè w. Oubyen l mete w nan prizon pou l ka pale avè w. Nan mitan kriz yo, Bondye toujou ap travay. Donk frè e sè men sa m di w wi, nan si w twouve w nan yon kriz oubyen fas a kriz peyi a konnen, fas a kriz lemonn ap konnen, gen 3 bagay ou bezwen konnen. Kisa l ye? Ou bezwen konnen ki moun Bondye ye. Dezyèmman, ou bezwen konnen ki moun ou ye. Twazyèmman, ou bezwen konnen kisa Bondye ap fè. Te m wè si legliz la la. Ki 3 bagay ou bezwen konnen antanke kretyen nan mitan kriz yo? Ou bezwen konnen. Ki moun Bondye ye. Dezyèmman. Ki moun mwen ye. E kisa Bondye? Kisa Bondye ap fè nan mitan kowona a? Kisa Bondye vle? Fò w aprann disène sa. Nan sitiyasyon Ayiti a, ki plan Bondye? Ki ajennda Bondye? Nan sitiyasyon k ap pase nan lemonn lan, ki ajennda Bondye genyen? Depi w konn 3 verite sa yo, Tande, depi w konnen 3 verite sa yo, oubyen 3 verite sa yo ki nan mesaj maten an, ou prè pou travèse nenpòt ki sitiyasyon. Ki verite yo ye ankò? Ki moun ou ye? Kisa Bondye ap fè nan. Trè byen, an nou di l ankò. Ki moun Bondye ye? Ki moun ou ye? Kisa Bondye ap fè? Ki, an dotre tèm, ki ajennda Bondye? Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn. M santi Bondye pral beni w. Kon moun ki prè pou beni? Kon moun ki prè pou beni? Premyè kesyon, ki moun Bondye ye? Nou pa ka fin defini Bondye. Si nou ka defini Bondye, nou n ap vin Bondye, li menm li p ap Bondye ankò. Amèn. Men gen kèk bagay Bondye revele nou de li. E nou pral pase sou yo pou nou montre w ke nan mitan kriz yo, ou pa gen pou gen kè sote. Nan mitan tèt chaje yo, ou pa gen pou fè tèt kase. Lè w konnen kiyès Bondye ye e kiyès ou ye e ki ajennda Bondye nan mitan kriz la. Premyè kesyon, ki moun Bondye ye? Se egzakteman kesyon sa a Farawon te poze. Li te mande Moyiz, Kiyès Letènèl la ye pou m ta tande vwa l la, pou m ta kite pèp la ale? Ou wè, m te di w nan mitan kriz yo, Bondye vle moun ki pa konnen l yo rive. Konnen l. Amèn. Farawon pa t konn Bondye. Non sèlman l vle moun ki pa konnen l vin konnen l, men l vle moun ki konnen l deja, vin konnen l plis, ki abandone l, pou yo tounen vin jwenn li, oubyen pou yo apwoche pi pre l si yo te yon ti jan elwanye. E Bondye pral reponn kesyon Farawon an. Men Bondye pa pral reponn kesyon an an pawòl sèlman, men l pral reponn li an aksyon. Donk, byeneme, lè n ap fè konnen Bondye, se pou n fè konnen Bondye nan pawòl epi nan aksyon. Aksyon yo pa depann de nou. Nou di Bondye gran, nou di ki moun Bondye ye, epi Bondye li menm pral fè bagay nan lavi nou pou montre sa nou di li a se sa l ye. Kiyès ki Letènèl la? Pou m kite l ale. E an reyalite, l pa t konn Letènèl la vre. Epi premyèman, gen yon ògèy, sèke si Bondye esklav yo se Bondye, yo pa ta ka esklav. An reyalite, moun k ap domine a, se Bondye l la k pi fò. Se Farawon k pi fò, paske l se wa Dejip, li gen yon pakèt lòt ti nasyon anba li. Donk, se Bondye Farawon yo k pi fò, paske l met Farawon anlè. Si esklav yo gen yon Bondye, Bondye sa a, li pa ka regle anyen, paske yo anba. Men les voix de Dieu ne sont pas la voix des hommes. Bondye konn chwazi bagay ki pa vo anyen pou l konfonn moun ki panse yo kichòy. Bondye chwazi moun ki pa konn anyen pou l fè moun ki panse yo filozòf pou l mete yo ajenou. Bondye chwazi les choses folles du monde pou konfonn les sages. Kiyès Bondye ye pou m kite pèp la ale a? Epi Bondye di, m pral reponn ou kesyon an. Amèn, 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 amèn. Egzòd chapit 5 vèsè 2. Se egzakteman Bondye kòman, men kòman Bondye pral reponn kesyon an. Li pral bay Farawon yon repons. Non sèlman Farawon pral jwenn yon repons, men tout moun k ap suiv sèn nan, k ap gade movie a, k ap gade fim nan, yo pral rive konnen kiyès Bondye ye apati de repons Bondye pral bay Farawon. Kòman Bondye pral reponn kesyon an? Men kòman l pral reponn kesyon an. Li pral voye yon kalamite. Li pral voye 10 kalamite. E nan mitan kalamite a, li pral aji. Nan mitan pwoblèm yo, li pral travay. Nan mitan tèt chaje yo, li pral aji. Epi tout moun pral di se Letènèl ki Bondye. Frè e sè, gen bagay w ap travèse, gen kalamite w ap travèse, ou pa bezwen panike non, paske nan mitan pwoblèm ou an, Bondye w la pral montre ki moun li ye. M santi amèn nan fèb. Mwen di w nan sa w ap travèse a, nan kriz ki nan lavi w la, si w konnen ki moun Bondye ye, ki moun ou ye, e ki ajennda Bondye, talè konsa Bondye pral montre kiyès li ye nan pwoblèm ou an. Konbyen moun Bondye abitye fè sa pou yo deja? Amèn, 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 amèn. Bondye voye 10 plè pou l kapab montre ki moun li ye. Premyè repons nou pral bay a kesyon Farawon an, nou pral di Bondye se li k kreye syèl la tè a. Li se Seigneur des Seigneurs. Il est créateur de l'univers. Bondye kreye tout planèt yo, tout etwal yo, solèy la, tout sa k ap viv, tout sa k ap respire, les êtres animés et les êtres inanimés, tout sa ki egziste se Bondye k kreye yo. Èske legliz la kwè sa? Donk Bondye pral voye 10 plè pou pwouve ke se li menm ki Bondye. E premye plè ke Bondye pral voye, li pral fè dlo tounen san. Poukisa Bondye fè dlo tounen san? Paske Ejipsyen yo gen yon dye ke yo sèvi, gen yon lwa ke yo sèvi. Yo rele Api, HAPI. Se li k kontwole san, li gen kontwòl san. Epi Bondye voye san, san. Mentnan, sètènman, Farawon rele majisyen yo pou l di, Men, rele Api non pou l ban nou repo avèk san sa. Chak fwa m pran ti dlo pou m bwè, m wè se san k nan vè mwen. Rele Api, rele Api! Epi rele Api. Api genlè pa t happy nan moman. Api pa ka fè an. Epi mentnan Bondye pral entèveni. Entèvni. Bondye pral entèvni pou l montre ke se li menm ki kontwole san. Se li menm ki mete san nan venn lòm. Se Bondye k kreye san, globil blan, globil wouj, tout konbinezon chimik ki fè ke san egziste. Se Bondye k kreye l. Èske w la avè m la? Epi lè Moyiz pale, frèzesè, esklav la, wi, chèf esklav yo, epi yo pral reyalize se Bondye esklav yo, se li k kontwole san. Bay Bondye yon aplodisman. An nou di, se Letènèl ki è Dye. Se Letènèl ki è Dye. Dezyèm plè ke Bondye pral voye, se grenouy. Poukisa? Paske gen yon dye yo te rele Èk. HEQT. Yo te konn adore Èk. Yo te konn sèvi Èk ann Ejip. E yo di Èk, se li menm ki kontwole tout krapo. Se li ki chèf krapo. Depi Èk pale, tout krapo rantre nan nich li. Epi Bondye di, M pral montre Farawon. Farawon pa di kiyès ki Letènèl la. M pral montre l kilès ki Letènèl. Epi krapo anvayi peyi a. Alelouya. Farawon gon dòmi nan je li, rale dra l pou l kouvri, lè l antre anba dra, wè! Krapo. Krapo nan kanari, krapo nan sous, krapo, y ap fè fèt, y ap fè bankè, krapo, krapo ap vole, kwòk, kwòk, moun pa ka dòmi, kwòk, kwòk. Epi rele oungan yo, rele majisyen yo, rele prèt yo, pou kalme Èk, pou Èk fè krapo yo rantre nan treno yo, pou fè krapo yo ret nan wòl yo, krapo pi rèd. Seremoni sou seremoni, krapo pi rèd. Maji sou maji, krapo pi rèd. Konprann? Yo priye, yo rele, krapo pi rèd. Epi lè Farawon wè sa, li rele Moyiz. Li di Moyiz, Wi, m ap tande sa Letènèl di a. M ap kite pèp la ale. M ap kite pèp la ale. Epi di Moyiz, Kilè w vle? Moyiz di, Kilè w vle kite pèp la ale? Kilè w vle? Tande, tande. Kilè ou vle pou Bondye kalme krapo yo? Epi misye di, Demen si Dye ve. Bondye, li di trè, bon, Moyiz di, Trè byen. Epi demen si Dye ve, tout krapo antre nan treno yo. Pou montre ke Bondye nou an, nou pa bezwen fè 7 jou n ap rele anmwe. Wou! Wou! Bondye, li tèlman gen kontwòl krapo yo, menm kote l leve dwèt li, krapo antre nan treno yo. Amèn wi, yes. Si Farawon te di, Jodi a, m vle krapo sispann, tout krapo t ap nik. Si l te di, Kounye a menm, Letènèl t ap fè l kounye a menm, paske se Letènèl ki kòmande. Ou kwè legliz la la avè m la? Èske w kwè se Bondye ki kòmande? Èske w kwè Bondye n ap sèvi a se li ki kòmande? Leve men w di alelouya! Gon lòt ankò yo rele Atò, H-A-T-O-R, oubyen Nut, N-U-T, N-U-T. Donk, se Bondye pou yo. Se li ki kontwole pou. Bondye voye pou nan peyi a, di Moyiz voye pousyè anlè, epi pousyè a monte pou nan tout peyi a. Chèf deta pou, minis pou, travay nan biwo leta pou, prens pou, prensès, madan wa. E tout moun ap grate, rele atò, atò sa k ap pase w konsa, men pou vin devore nou, men timoun yo gen san sou yo tèlman yo grate, rele atò, atò, mwen kriye atò, nat marinad. Atò pa ka fè an. Epi yon lòt fwa ankò, Bondye, Bondye Izrayèl la pral reponn kesyon Farawon an. Kiyès ki Bondye? Bondye kreye grenouy, li kreye pou, li kreye san, li kreye tout bagay ki egziste. E piske se li k kreye yo, lè l pale yo tande. Yo tande. M p ap gen tan pou m pase sou tout 10 plè yo. M ap trete avèk twa sa yo sèlman. Men kite m di w, m ap rezime pou m di w ke chak plè Bondye voye yo, se yon defi li bay avèk yon dye fara, yon dye ejipsyen. Fo dye yo. Yon jijman li pa li pote pou, mèsi pastè, pou dye ejipsyen yo, epi pou montre ke se li menm, sa yo di dye sa ka fè a, se li ki ka fè l. Yes. Li pote yon jijman. Epi li defye, li challenge dye ejipsyen yo pou fè Farawon konnen èske se Letènèl ki Bondye. Amen. Gon timoun ki te vin poze m yon kesyon la, li sot nan dèyè a epi l vin kote m, li di mwen, men pastè poukisa Bondye konnen Farawon pa t ap obeyi, e poukisa l voye Moyiz al kote l, lè l fini li te gentan konnen l p ap obeyi? M te ba l yon repons ki nan laj li. M te di se paske Bondye toujou bay moun yon dezyèm chans. Menm lè l konnen l pa t ap obeyi, men Bondye toujou ba l yon dezyèm chans. Men, gon kesyon ki pi wo, ki nan laj nou. Gon repons ki nan laj nou. Poukisa Bondye voye Moyiz e yo di Bondye andisi kè Farawon? I di Moyiz, al di Farawon kite pèp la ale. Lè l fini, l andisi kè Farawon pou Farawon pa kite l ale. Se paske si Bondye, si Farawon kite pèp la ale sou premye plè a, Farawon gen dwa di, a, e paske m pa t gentan rele lòt bondye yo. Ou konprann? Se sèl premye ti bondye a m te rele. Si m te rele tout bondye yo, Bondye ba l tan pou l rele premye dye a, pou l rele dezyèm bondye a, twazyèm bondye a, katriyèm bondye a, senkyèm bondye a, sizyèm bondye a, setyèm bondye a, uityèm bondye a, nevyèm, dizyèm bondye a. Mentnan, Bondye kwaze bra l, li di ou fini. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Epi l pa gen Bondye pou l rele ankò. Epi Letènèl di, kounye a, mete pèp mwen an deyò. Paske pa gen Bondye k ka bloke pèp mwen. Pa gen yon lwa k ka bloke pèp mwen. Pa gen okenn espri, movèzespri ki ka bloke moun pa m yo. Èske w la avè m? Amen. Gen moun ki dekouraje pandan Moyiz ap challenge Farawon, l ale l tounen, l ale l tounen, l ale l tounen, epi pèp la toujou poko ka soti. Gen nan mitan yo k dekouraje. Frè e sè, kite m di w, gen pwoblèm ou ladan l ou wè w poko ka soti, se tout demon ki mare ak pwoblèm ou an Bondye ap challenge yo. Alelouya. Ou pa la avè m, ou pa la avè m. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Paske y al kay tèl oungan yo pa pran w. Y al kay tèl, Bondye kite pwoblèm nan la toujou. Y al kay tèl lòt oungan, yo di oungan sa a pi fò pase sa. Oungan, Bondye kite yo pase oungan, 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 seremoni sou seremoni sou seremoni. Lè l fini l di, ou fin atake pitit mwen an? Ou fin atake sèvitè m nan? Èske w fini? Èske w fini? Èske w fini? Èske w fin atake pitit fi m nan? Èske w fin fè maji? Èske pa gon lòt ti maji ou ka fè ankò? Pa gon pi gwo poud ou ka voye? Pa gon poud ki pi pwisan ki ka touye l? Pa gon lòt? Pa gon lòt? Epi pou ènmi an di, non, m pa gen lòt non. Ebyen oke, m pral leve defi pitit mwen an. M pral leve l anlè. M pral, amèn, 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 amèn. Legliz la genlè pa konprann sa m ap di a la. Alelouya! Pran pasyans nan pwoblèm nan. Soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière, paske Bondye w la se li k ap ranpòte laviktwa. E sou dizyèm plè a, dizyèm plè a, pèp la soti l ale. E dizyèm dye a, se kiyès li ye? Se Farawon menm. Paske yo te konn adore Farawon. E tout pitit Farawon, depi w se pitit Farawon, ou se yon ti dye. Paske lè w gran, ou pral ranplase papa w, e moun ap adore w. Menm jan Ewòd te konn mande pou yo adore l. E Seza, te gen adorasyon a Seza. E tout moun ki pa t vle adore Seza, epi yo te konn tiye yo. Donk, ti Farawon an se te yon ti dye tou. Epi Bondye pral touye tout premye ne ann Ejip. Epi yo di menm chen ann Izrayèl pa jape. Paske lanmò a pa t ka frape menm chen pèp Izrayèl. Ou pa aplodi Bondye, hein? Maintenant, pour répondre à la question de Pharaon,. pou reponn kesyon Farawon an, kiyès ki Letènèl la? Letènèl se sila a ki kontwole tout kreyasyon an. Li kreye e l kontwole. M ta renmen moun di sa ansanm avè m. Bondye kreye e l kontwole. M pa tande. Bondye e l kontwole. Amèn, amèn, amèn. Bondye e l kontwole. Ankò, ankò. Bondye. M ta renmen w te kon moun di l, Bondye gen kontwòl wi. Li gen kontwòl. Li gen kontwòl sitiyasyon w lan. Li gen kontwòl fwaye a. Li gen kontwòl timoun yo. Li gen kontwòl madanm ou. Li gen kontwòl mari w. Li gen kontwòl finans ou. Li gen kontwòl bòs travay ou a. Li gen kontwòl sipèvizè k ap manake w la. Li gen kontwòl manadjè k vle mete w atè a. Bondye gen kontwòl! Li an kontwòl. Bondye, li kontwole, li kreye, li kontwole. Li se kreyatè, li se wa dè wa, li se senyè dè senyè. Alelouya. Dezyèm repons sou kesyon Farawon an. Kiyès Bondye ye? Li se papa nou. Sa a ou menm ou bezwen konnen sa. Tout kretyen, tout moun ki aksepte Jezi Kris, Bondye se kisa? Papa nou. Antanke papa, papa gen responsablite pou l reponn a bezwen pitit li. Toutotan on timoun, toutotan l anba fwaye papa l, l anba wouf manman l ak papa l, yo gen responsablite pou li. Manje, rad, lekòl, sekirite, tout sa ki kontribye pou yon timoun grandi pou l vin majè. Paran responsab. Kiyès Bondye ye? Bondye se papa nou. Amèn legliz. Amèn legliz. Kiyès Bondye ye? Bondye se papa nou. E antanke papa, li pran responsabilite l. Èske w kwè Bondye responsab dosye w la? Tande, tande, tande. Te m repoze w kesyon ankò, ou ka pa sezi. Nan sa w ye a, reflechi. Fè yon ti reflechi kounye a avan w di m amèn. Fè yon ti reflechi. Èske nan sa w ye a, nan sa w ap travèse a, èske w kwè Bondye responsab? Ah, pafwa nou struggle, pafwa nou lite, pafwa nou goumen, pafwa nou sweat, nou swe, paske responsablite Bondye genyen an, nou pran l nan men l. Lè on timoun pran endepandans li avan lè l soufri. Legliz la pa reponn mwen. On timoun ki chwazi pou l kite kay papa l a 10 an, a 12 an, a 13 an, timoun sa li soufri. Li soufri. L ap soufri. Lè nou pran responsablite Bondye genyen anvè nou, nou pran l mete sou do nou, an verite w ap swe. Te gon moun di w ap swe. Teke l, teke l, di m pa kache di w w ap swe. Lè w pran responsablite granmoun ou, lè w pran endepandans ou, e tout swe lòm ap swe a, tout swe Etazini ap swe a, tout struggle Ayiti ap struggle la, tout batay, tout bagay, tout revolisyon k ap fèt, moun ap tonbe mouri, y ap chèche libète, eksetera, eksetera, se paske lòm pran responsablite granmoun yo. Nou pa lage nou bay Bondye, limanite pa lage l nan men Bondye, donk lòm ap soufri. Oh, di m amèn non legliz. E lè Jezi vini, kisa Jezi vin fè? Jezi vini pou l restore relasyon lòm ak Bondye. Relasyon papa avèk pitit. E kisa Jezi di nou pou nou priye nan Matye 6 vèsè 9 a 13, kisa l di nou? Our Father who art in heaven. Notre Père qui es au ciel. Jezi mande nou pou n priye Papa nou ki nan syèl la. Premyèman, li se Papa nou. Antanke Papa, li genyen responsabilite. Dezyèmman, yo di li nan syèl. Nan syèl la, sa vle di li domine sou tout sa k sou latè. Tout bagay anba pye l. Pwoblèm ou yo anba pye Bondye. Difikilte w yo, rete m preche de preche, anba pye Bondye. Pa pwoblèm rezidans ou a li Our Father who art in heaven. Papa nou ki nan syèl la. Ebyen, m byen kontan byeneme a te temwanye. Ti gason an di li, Papa, poukisa w vin touye m la? Ou vin touye m la. Paske se ou ki responsab. Papa, ou mechan. Gen sèvitè nan Labib la ki di, konn di Bondye, Bondye, sa w ap fè m la? Bondye, m pa konprann, sa w ap fè m la? Se e pa ti gason k mennen tèt li nan wout la. E ou k deplase avè l, wè. Sa vle di, si se li, si se ou k deplase avè l, si l mouri la, e ou k touye l vre wi. Ou deplase l, ou fè l ap monte mòn, l ap plede monte mòn, pa gen manje pou l manje, men si l mouri, E ou touye l. Ti gason pa responsab dlo li, li pa responsab pen li, li pa responsab manba, li pa responsab chips li, li pa responsab anyen, li pa responsab rad li, se papa l ki responsab. Se papa l ki responsab. Lè nou nan traven, Jezi di se pou nou priye, Notre Père qui es aux cieux. Bondye nou an pa anba, byeneme. Bondye nou an se pa nan White House li ye. Bondye nou se pa nan palman an chita. Tranbleman de tè ka kraze palè a. Tranbleman de tè, lagè ka detwi White House. Men kote Bondye chita, pa gen ènmi ka atenn li. Kote Bondye chita, pa gen okenn tranbleman de tè ka sekwe twòn li. Èske legliz la la? Lè tout resous fini sou latè, nou gen yon resous ki rete. Notre Père qui es aux cieux. Li pa sèlman yon resous, men li se sous nou. Amèn, legliz? Bondye nou an se yon Bondye ki responsab. Li se papa nou. Lè l fini, li nan syèl. De avantaj. Ki avantaj yo ye? Li se. Lè l fini, ki kote l ye? Li nan syèl. That means he is above everyone. He is above everything. He is above every circumstance. Sou tout sikonstans, kèlkeswa kriz la, kèlkeswa kriz w ap travèse a, kèlkeswa kriz lemonn ap travèse a, Bondye odesi. Ou kwè ke Bondye te gen kontwòl nan moman kowona? Li genlè e pa vre. Èske Bondye te gen kontwòl nan moman kowona? Èske Bondye gen kontwòl sa k ap pase Ayiti a? Èske Bondye gen kontwòl kidnapè yo? Èske Bondye gen kontwòl zenglendo yo? Si Bondye gen kontwòl, ou menm ki gen fanmi w anba, ki gen pitit ou anba, ki gen mari w, madanm ou anba, ki gen ti fanmi w anba, leve men w anlè, kriye alelouya! Gloire à Dieu. M ta renmen yon moun leve men l pou l di, Senyè, pran kontwòl, pran kontwòl, pran kontwòl, pran kontwòl. Ou konn poukisa m di w di Bondye pran kontwòl? Paske gen kèk lè nou santi se nou k an kontwòl. Degaje m a timoun yo anba. Of course ou se papa, ou se manman. Men gen bagay ou pa ka fè. Ou pa ka ba yo sekirite nan lari a. Enben poukisa w ap trakase kò w? Pran timoun yo, depoze yo nan men moun ki ka ba yo sekirite a. A legliz reponn mwen non, reponn mwen non. Amen, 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 pasteur. Amen. Li se papa nou. Lè l fini l anwo, li kontwole tout evènman, tout sitiyasyon. E Bondye pran pou montre ke li an kontwòl. Pandan tout plè k ap frape Ejip yo, Izrayèl pa gen panik. Lè pa gen, lè gen blakawout tout kote, Gozenn, limyè. Lè pou ap mòde tout moun, tout moun ap grate, a Gozenn, tout moun byen a, po yo byen, byen bèl, byen fre, paske Bondye yo a kouvri yo. Aplodi Bondye sa a, legliz. Aplodi Bondye sa a, aplodi, aplodi l pi fò. Alelouya. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Alléluia. Mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Aplodi Bondye ankò, aplodi Bondye, aplodi Bondye. 1000 tonbe sou bò goch ou, 10 000 tonbe sou bò dwat ou. Alelouya, anyen p ap rive w, paske Papa w se Bondye e li anwo nan syèl la, l ap domine sou tout bagay. Amèn, amèn, amèn. Gloire à Dieu. Donk, frè e sè, petèt ke m ka kanpe la, men kite m di w yon bagay. M te di w pou m kòmanse, gen yon verite santral ke w dwe konnen. Kisa l ye? Gen yon verite santral. Ki verite santral? Nan mitan kriz yo, Bondye toujou. Ou la, frè Christin, ou la. Kisa m te di la? Ki verite santral la? M pa tande. Nan mitan kriz yo? Èske w kwè Bondye ap travay kounye a? Èske w kwè Bondye ap travay kounye a? Èske w kwè l ap travay ann Ayiti? Èske l ap travay Ozetazini? Èske l ap travay ann Imokali? Èske l ap travay nan dosye imigrasyon w lan? Èske l ap travay nan dosye timoun ou yo? Nan dosye madanm nan? Nan dosye fwaye a? Èske w kwè Bondye ap travay? L ap travay, l ap travay, l ap travay. Touche yon moun, di l, l ap travay, l ap travay. Pa panike, Bondye ap travay. Alelouya. Lè l ap travay, nou pa konprann. Lè l ap travay, li travay an silans. Lè l ap travay, ou pa tande kout mato, ou pa tande kout pikwa, men l ap travay. Menm si w pa wè mouvman, l ap travay. Menm si w pa tande bri, Bondye ap travay. Oh, m anvi di w moun la, Bondye nan dosye w la. M anvi di w moun la, Bondye nan dosye w la. M anvi di w moun la, Bondye. Oh, alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya, alelouya. Frè m, ou rive Ozetazini, se vre, ou rive Ozetazini, se vre. Men w ap jwenn pwoblèm isi, wi. Men lè w jwenn pwoblèm isi, ou di Bondye si w pa kite m mouri sou wout Chili a, ou pa m pa ka vin mouri la. Alelouya! Si Bondye ba w machin, se pa gaz, se pa kòb gaz li pa ka ba ou. Leve men w di alelouya. Legliz la di alelouya. Leve men w di alelouya. Oh, raple yon moun ankò, raple yon moun ankò, di Bondye ap travay, Bondye ap travay. Pitit gason m, Bondye ap travay, pitit fi m, Bondye ap travay, frè e sè, Bondye ap travay. Gloire à Dieu. L ap travay. M te di w ke verite santral la, se ke kèl dimansyon kriz la, kèlkeswa lajè kriz la, kèlkeswa wotè kriz la, kèlkeswa entansite kriz la, nan mitan kriz la, Bondye. Mentnan, gen 3 verite ki dekoule nan premyè verite sa a. Ki 3 verite sa yo? Ki moun Bondye ye, ki moun ou ye, ki sa Bondye ka fè. Amèn. Ou la, ou la, ou la. Mentnan, si w konnen 3 verite sa yo, byeneme, w ap chante nan kriz la. W ap chante nan founèz adant lan. W ap chante, w ap taye banda devan mechan an. Paske premyèman ou konn kiyès Bondye ye. Premyèman ou konn kiyès ou ye. Lèfini, nou konn kisa Bondye ap. Nan sitiyasyon Ejip la, kisa Bondye te vle fè? Bondye te vle Farawon konnen ki moun li ye. Paske Farawon di, M pa konn Bondye Abraram nan, Bondye Jakòb la, m pa konnen l. Retire kò w devan m la, Moyiz, m pa konn Bondye sa a. Nan, Bondye voye kriz, epi nan mitan kriz la, li travay pou ke Farawon ka dekouvri kiyès Bondye ye. Li t ap travay. E Farawon vrèman reyalize ke Bondye sa a, li gran, li pwisan. Amèn, amèn, amèn. An. Èske m ap gentan touche dezyèm pwen an? Pito m kite w la pou yon lòt dimanch. Pito m kite w. Gen, tande, li gen kichòy ladan l pou beni w pou tout yon ane. Pou tout vi w. Tande, tande. Ki moun ou ye? M p ap devlope, men m ap di w, ou se pitit Bondye. Ou pa la, ou pa la, ou pa la. Ou pa la. Kisa m di w ye? Papa, poukisa w pran m vin mouri la? Poukisa w pran m, poukisa w vin touye m la, papa? Tande, gen bagay ou ye, e pa ou k met tèt ou ladann non. Kote pastè Wilson kanpe la, e pa li k met tèt li la non. Li resevwa yon apèl. E tout sa k vin sou wout mwen, m ap mande Bondye sa w ap fè la. Amen. Ki ajenda w? Kisa w vle aprann mwen la? M pa konprann sitiyasyon sa. M ka pale avè l. Èske w la avè m la? Paske se li k mete l. Ou menm tou, Nan vi kretyèn ou, nan wout w ap fè avèk Jezi a, m ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon pafè. Lemonn pa ka fè m plezi, mwen pou Kris e Kris. Ou fè yon request, ou ekri yon nòt pou di, enben ou al di mèt travay la pa gen siman maten an. E demen maten nou fin travay jodi a men demen maten ap manke siman, ap manke fè, ap manke beton. Donk n ap bezwen tan sak siman, n ap bezwen tan tòn fè, n ap bezwen tan kamyon sab. Si nou pa jwenn tan kamyon sab sa yo, si nou pa jwenn sa m voye di w la, demen maten travay la ap kanpe. Epi lè lesyèl gade, epi l gad sou biwo l, epi l wè yon rekèt ki di, 2000 sak siman, 40 tòn fè, 50 sak kamyon, epi 250 kamyon gravye, epi l rele, li rele Gabriyèl, li di, Gabo! Vin pale w. Li di gon anbasadè la ki bezwen tan sak siman, ki bezwen tan tòn fè, ki bezwen tan, epi gade, degaje w demen maten, si l pa jwenn sa yo, travay la ap kanpe. Degaje w aswè a pou kamyon al devide sab la. Epi Gabriyèl fè sa. Epi Bondye fè l sa. Epi Gabo fè sa. Epi l vire. Epi se gade w gade w wè sab ap vide. Gade w gade w wè kamyon. Kamyon sa, ou pa la, ou pa la, ou pa la, ou pa la. Kamyon sab ap vide, ap baskile. Brrr. Tòs siman ap vide. Fè ap vide. Paske Bondye n ap sèvi a li ankò. E m fini avèk ti temwayaj sa. Gon kote m te konn al fè misyon Tomazo. Yon ti kote, kòman yo rele kote sa ankò Madan Wilson? Kote m t al fè emisyon? Non, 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 kot pastè Kesnel konn al fè misyon an. Nan zòn Tomazo, ou pa fin rive Tomazo nèt. N al fè misyon la, se yon kote dyab, dyab mache la nan Jwano, vwala. Zòn nan rele Jwano. E se yon kote chanprèl soti a midi. Epi, gen yon gwoup, gen gwoup dam misyonè yo ki ale al vizite zòn nan. Epi mwen m te gen yon gwoup misyonè m te konn dirije antanke prezidan jenès. Epi yo vin envite nou pou n ale ansanm avèk yo, pou n ale, n al vizite. Lè nou ale, epi nou aranje, gen moun ki konvèti, epi nou retounen vin fè misyon. Men chak ane legliz la pran abitid nan sezon Pak pou y al fè misyon Jwano. Men kite m di w, chanprèl soti midi, timoun piti abiye tou de wouj, bèf abiye tou de wouj, k ap pase nan kafou a, oungan sou cheval, k ap mache, k ap taye banda. Gon vandredi sen, pastè a kanpe, epi l leve vwa l byen wo pou l di, Senyè, m mande w pou w delege 10,000 zanj pou kanpe devan legliz la pou bann pa pase la. Li fini wi. Epi m gen enpresyon le syèl rele Gabriel, li di, Gabriel! Yes sir! Gon anbasadè ki Jwano. Li voye di m ke gon bann chanprèl k ap bay panik anba pou m delege 10,000 zanj. Fè sèten, avan midi gen 10,000 zanj ki gentan kanpe nan chak kwen legliz la. Gabriel di, Yes sir! Epi Letènèl tout, ou konnen toutan Letènèl pa fè l sa, l pa ka desann. Epi Letènèl fè l sa, tap, tap. Epi Gabriel fè de pa. Epi zanj kòmanse plonje, tch, tch, epe nan men, zam nan men, byen kanpe, byen baskile. Epi a midi, bann chanprèl la vin pou l pase. Oungan devan sou cheval li, epi gon bèf ki abiye tou de wouj. Rad bèf la sou li kareman, timoun sizan abiye tou de wouj. Epi y ap vini, y ap apwoche, pwosesyon ap apwoche. A midi, y ap avanse. Epi lè yo rive devan legliz la, bèf la di m p ap fè yon pa. Kale bèf, pouse bèf, pike bèf, satiyèt bèf, pale nan zòrèy bèf, di bèf bon ti pawòl, bèf di m p ap depla. Deplase! Se Letènèl Bondye. Kounye a yo kòmanse bat bèf la, bat bèf la. Lè bèf la santi l ap pran kou tout bon, epi li gade agoch adwat, epi li boul kouri, li pase nan jaden. Men kanta pase devan legliz la, anbasadè a, reprezantan Bondye a te di, a midi sa, m bezwen zanj la pou baka pa pase la. E Bondye jwenn glwa. Èske w la avè m la? Lè w nan ajenda Bondye, ou ka ekri, ou ka fè rekèt ou. Ou ka fè dè rekizisyon. Ou ka di, Senyè, men sa m bezwen pou travay la mache, paske se ou ki mete m nan travay la. Alelouya. N ap kanpe la sou dezyèm pwen. N ap retounen ankò. N ap retounen ankò pou n di w ke kisa w ye nan Bondye. E pou w aprann konprann ki ajenda Bondye. Lè w konn ajenda Bondye, ou aliye w nan ajenda Bondye. Lè w konn pwogram Bondye, ou antre kisa? Ki kote nan? Nan pwogram Bondye a. E depi w nan pwogram Bondye a, ou mèt kè poze. Amen. Depi w nan pwogram Bondye, ou mèt kè poze. Paske Bondye gen resous pou pwogram li. Yes. Amen. Bondye pa pral fè kanpay pou l pral mande moun voye kòb pou l fè kanpay. Bondye gen tout resous pou l aplike kanpay la. Depi w wè ke, depi w wè w nan plan Bondye, w nan ajennda Bondye, ou mèt mache kè poze. Kè poze. Donk, frè e sè, te m rezime leson an pou m voye w ale. Men n ap retounen sou sijè a ankò. Ki verite santral la? Nan mitan kriz yo, Bondye travay. Gen moun ki pa tande. Ki verite santral la? Bondye toujou ap travay. Kenbe sa byen nan tèt ou. Menm si w pa tande bri, l ap travay. Menm si w pa tande kout mato, l ap travay. Paske lè l ap travay, nou menm nou pa konn. Ok. De verite santral la, gen twa lòt verite ki dekoule. Ki twa lòt verite sa yo? Ki moun Bondye ye? Ki moun ou ye? Ki sa l fè? Mentnan, ki moun Bondye ye? Se papa. Li se kreyatè, li kreye tout bagay epi li kontwole. Kilès Bondye ye ankò? Li se Papa. N ap vini pi devan pou n kontinye devlope sijè a avèk ou. Men maten an, kenbe sa sèlman. Sonje, nan kriz ou a, Bondye ap travay. Donk, fè sa Bondye ba w fè, tande. Sèvi Bondye, tande. Avèk kè poze, tande. Pa panike devan danje a, tande. Pa panike devan pwoblèm nan, tande. Depi w wè w antrave, pale a papa w. M renmen temwayaj la maten an. E kòmsi w te tou preche pou mwen. Lè bagay yo rèd, lè pa gen lèt, di papa sa k ap pase la. Kòmsi m pral mouri la. Pale a papa w, voye yon rekizisyon. Epi se gade w ap gade kamyon sab, kamyon siman, tout bagay ap mache. Paske Bondye n ap sèvi a, li an kontwòl. Men, kite m di w, pou w ka wè la gloire de Dieu, se pou w kapab fè kisa? Lage w, epi lage w nan pwogram Bondye, lage w nan pwogram Bondye, lage w nan plan Bondye, epi Bondye ap fè mèvèy nan lavi w. Que le Seigneur bénisse. N ap kanpe pou n lapriyè, pou n voye w ale. Amen. Men ou mèt fè w konfyans, di Bondye, ou pa konn lage moun nan wout, ou pa konn lage moun nan wout, ou se yon Bondye responsab, ou se yon Pè responsab, ou se yon Pè responsab, Senyè, nou mèt kwè l, nou mèt kwè l, nou mèt kwè l, nou mèt kwè l, travay nan kè yo kounye a, Senyè, konvenk yo, Senyè, konnen pafwa, Senyè Dye, sitiyasyon konn tèlman difisil, moun konn mal pou nou konprann sa w ap di nou, menm jan pèp Izrayèl, Senyè, te trè difisil pou te konprann sa w t ap di a, tèlman doulè a te rèd, Senyè Dye, men w t alèv, ou t alèv, ou t alèv, mwen konnen trè byento, Senyè, va gen dòt temwanyaj, dòt temwanyaj, dòt temwanyaj, fò nou rete konvenki, Senyè, gen dòt pòt ki pral louvri, dòt wòch ki pral woule, Senyè, dòt defi ki pral leve, Senyè, dòt chenn ki pral kase.